Kòman fè nan moun ki mouri yo, gen moun ki la gen 25 an, e pandan 25 an, e pa de grenn moun ki pa mouri. Gen moun ki la gen 50 an, pandan 50 an, e pa de grenn moun ki pa mouri. Tann mwen, kòman ou fè pa mouri? Pou moun ki mouri, kòman ou fè pa nan lis la? Tann mwen, bon mwen, èske se figi w Bondye achte ki fè w la? Èske moun ki mouri yo se pi bon pase yo ki swa vivan oubyen yo mouri? M ap di w sa, rezon ki fè Bondye kite mwen menm avè w vivan, se paske li vle ba w yon dènye chans pou l di w pa ale nan lanfè pandan ke gen paradi k ap ret tann ou. Petèt w ap di, se, pastè, e konnen w pa konnen sa m fè? Pou malpwòpte m konnen m fè, pou peche m konnen m fè, èske Bondye ap resevwa m? M ap kite 3 dènye pawòl sa yo. Nan lanmò Jezi Kris ki se lavi a, pandan misye sou kwa a, misye voye je l adwat li, yon nèg ki sou kwa a, li voye je l agoch li, yon nèg ki sou kwa a. Gen youn nan nèg yo tonbe ap fawouche Jezi, malgre l nan menm santans ak Jezi. Gen youn nan nèg yo di, A, monchè, ou mechan. Nou menm nou fè pou n la, se mechanste nou ki fè n la. Nou merite sa n bezwen an.